Look at someone and wonder what is going on inside their head. Yo, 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 byenveni nan yon nouvo videyo sou chanèl Okirèd la. Eminent. Jan nou wè l la, ou ka wè m gen menm abiman, menm bonè ak dènye videyo m te lage sou chanèl la. Sa k pase, sa vle di se menm jou a m te anrejistre nimewo sa, m te anrejistre videyo sa. Ok? Donk m te di konsa ke m ap lage videyo sa egzakteman lè youn nan videyo m yo atenn 200 view. Donk, sa rive fèt. Donk, m tou lage videyo a on fwa. Ou konprann sa m vle di w lan? E, so, m vrèman, m vrèman, m vrèman kontan lè m wè gen de moun k ap gade videyo a, gen moun ki kòmante. Donk, m mande nou pou nou plis like videyo yo, paske lè nou pa like videyo yo, nou vle di m ke videyo m, vibe pozitif m ap pote a, se ke li pa enpòtan chanje l. Donk, si w ta renmen m kenbe menm vibe la, si w ta renmen m kontinye sou menm wout la, imedyatman w kòmanse gad videyo sa, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè, epi pataje videyo sa, pataje videyo sa, paske m vle pou moun yo sispann jije moun ki soti anba nan mas la, moun ki soti nan geto a, pou yo montre gen jèn ki panse, e pa tout moun ki soti nan geto a ki pa konn panse, e pa tout moun ki soti nan geto a ki pa gen de vizyon, de vibe pozitif, wè sa m vle di w lan, rive jwenn moun yo, epi si toutfwa w ta wè gen yon lè m ap poste de bagay sou paj mwen an pou wè ou menm tou ou ka fè l tou, pa paske w sot anba ke ou pa ka fè l. Donk, like, pataje, kòmante, epi ou konnen, m ap toujou fè an sòt ke videyo m yo pa twò long, donk n ap tou pati pou sijè a. Jan w wè a, sijè a se, gen moun ki pase sou tè a ki egziste, gen moun ki viv, ok? Gen moun ki egziste, gen moun ki viv pase sou tè a. Diferans ki gen ant de moun, gen moun ki egziste avèk moun ki viv la, se ke moun ki egziste a, li just vini sou tè a, li viv pou sistèm nan. M pral dekri sistèm nan, 4 tip de moun ki fè pati de sistèm nan, ok? Moun ki egziste a, li pase sou tè a, epi li viv avèk le minimum, li viv nan metòd sistèm nan mete pou li a, ok? Pandan ke moun ki viv sou tè a, li rive brize sistèm nan, pou li kreye e viv sa ke li menm li te toujou reve viv. Paske, yo, m twouve on sèl vi, sa vo lapenn pou viv li. Ou wè sa m vle di w lan? E moun ki pase sou tè a ki egziste a, m panse ke li just kre, li just fè moun ki nan sistèm nan viv. Ok? Anfèt, moun ki an tèt. Ok? Li vin sou tè a, li travay aske ke moun ki an tèt, moun ki kreye sistèm yo, yo viv, pandan ke li menm li just egziste. Ok? Ok. Kisa ki fè pati de sistèm nan? Sa ki fè pati de sistèm nan se fanmi w, zanmi w, moun ki nan antouraj ou yo, paske ann di e pa tout moun ki nan antouraj ou ki fanmi w ki zanmi w, gen moun ki just kòlèg de travay ou, just moun ou gen dyalòg ansanm avè yo. Legliz. Ok? Bon, anfèt, e 5 li ye. Ok? Fanmi w, zanmi w, moun fè pati de antouraj ou yo, pwòch ou, legliz epi leta. Sa yo se 5 bag, 5 pilye ki kreye sistèm nan ki fè moun ki pase sou tè yo just egziste. Ok? Bon, nou pati. Fanmi an. Egzanp, ou ka leve nan yon fanmi, yo pa t rive gen menm edikasyon, donk, gen benediksyon Bondye ba w, gen vizyon Bondye ba w, li p ap bay, e pa kòmsi manman w a papa w pa gen yon konesans, w ap toujou ka aprann de moun sa, w ap toujou dwe moun sa yo respè. Men, gen de objektif, gen de vizyon Bondye ba w, li pa t ba ou yo. Egzanp, ou gen dwa di manman w, a, m ap milyonè, epi kisa ou pral di w? Ou pral di, a, pitit, se pa dat moun nan fanmi sa, dat n ap redi la, moun pa t janm milyonè, ou pral, poukisa ou pa annik al lekòl etidye demen pou w ka gen yon travay, petèt w a okipe pitit ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke moun sa yo toujou ap, nan yon sans, Ou menm ou sipoze kenbe objektif ou, swiv objektif ou. Sispann rakonte tout objektif ou gen nan tèt ou. Paske yo ka dekouraje w. Nan fanmi w yo, yo ka toujou montre w bagay ki bagay yo negatif, ke pa gen moun nan fanmi sa k ap janm rive, dyab ap anpeche w rive. Ou wè sa m vle di w lan? Anfèt, se konsa. Epi zanmi, se menm bagay la ankò. Evite, evite de zanmi, m pa di w al kraze amitye w. Men evite de zanmi ki pesimis. Pase yo gen de zanmi ki just wè pwoblèm pou chak solisyon. Ou di, a, bekàn sa fò m ta konn monte l wi, li fè w konprann ke, a, ou ka tonbe sou bekàn sa, gon patnè m te wè nan monte bekàn tèt li kase, bagay sa yo, epi ou menm ou tou pa al monte bekàn ankò. Ok? Oubyen pa, a, mwen menm, m pa t ap montre tèt mwen nan bagay sa, men kisa m wè sesi sela. Men li pa pral di w konsa pou monte bekàn nan, ou ka ap kenbe mi detanzantan pou jiskaske ou vin konn monte bekàn nan. Ok? Sa se, sa e pa ti zanmi, sa di de moun ki pesimis yo, fò w kòmanse retire moun sa yo nan antouraj ou. Se salitasyon ou ka genyen avè yo, ou gen salitasyon avè yo. Paske yo, gen kote ou vle ale, li ka di w pou m di w sa, sa, sa ke m pral di w la. Men gen moun ou vrèman renmen, ou vrèman apresye, sa ap mande pou w pran kèk limit ansanm avè yo. Epi, pa janm panse ke ou ka toujou konseye yon moun. Men pa janm panse ke jan w ap chanje lavi w lan, ou ka chanje moun ansanm avè w an menm tan. Ou gon sèl bagay pou fè. Ou gen pou fè siksè, pou rive. Paske yon moun ki pa t janm wè yon moun fè siksè nan yon bagay, yon lòt fè siksè nan yon bagay, epi ou menm ou pral di ou pral fè siksè. Kisa l pral di w? L ap di w non, pèsonn pa t janm rive, ou p ap janm ka rive. Men si ke ou menm ou fè siksè ladan l, kounye a l pral vin kote w, l pral mande w kòman w fè. Sa vle di ke degaje ou menm, ou chanje vi w avan ke w al eseye chanje yon moun. Ou sa m vle di w lan? Sa e pa ti zanmi an. Pwòch ou yo, se menm bagay la. Moun ki pesimis yo. Moun ki mennen w nan plezi sèlman. Lè w ap fè yon bagay serye, li vini di a, kanpe bagay sa non men, nou al pran yon ti plezi men, nou toujou. Yo, plezi a fè pati de lavi a. Men gen lè pou pran l. Epi gen lè pou pran l, epi pran l avèk limit. Pa janm pran l de pa janm kite plezi a kontwole w. Ou sa m vle di w la? Sa e toujou nan pati pwòch yo, moun nan antouraj yo, sa vle di fò w jere sa. Tout sa yo fè pati de sistèm nou. Legliz. Legliz pral fè w konprann yon pakèt bagay ke kanmenm k ap fè w avanse vè siksè, yo pral limite w ladan yo. Brèf, m pa di legliz se yon move bagay. M pa di Bondye egziste. Kanmenm gon kreyatè. Ok? M dakò, tout sa yo egziste. Men, anpil moun pran levanjil la yon fason aske pou l bloke tèt li. Pa egzanp, yo fè w konprann yon chamo pi fasil pase nan yon twou egwi ke yon moun rich antre nan wayòm syèl la. Donk, ou menm, gen moun ki di prefere yo pòv, yo antre nan wayòm syèl la, bagay sa. Men mwen nan sa m wè, Bondye se bagay ki pwòp. Bondye se richès. Donk, yon moun ki legliz pa ta sipoze nan ret grangou, pa ta sipoze pa ka met pitit li lekòl, pa ta sipoze pa ka swiv rèv li, paske Bondye ap beni w. Se Bondye ki bay talan, se Bondye ki bay benediksyon. Ok, so pa fè m konprann fò m ret pòv pou m ale nan syèl. Ba, anpil moun a mantalite sa yo. Sa vle di, m pa bay tout, m ba w egzanp. Ok, ni tou m pa di legliz se yon move bagay. Men, anpil moun, yo ba nou legliz lan sou yon fòm ki ap limite w. Ok, paske alepòk, lè ke nou te nan esklavaj, blan yo te vini, yo te ba w levanjil la, sa yo te di w, ke menm si mèt la ta kale w, ou pa gen dwa di l anyen. Meyè fason yo te wè pou itilize esklavaj yo pou yo ka obeyi a mèt yo, se levanjil yo te ba yo. Wè sa m vle di w la? E di ou pa t ap janm ka leve tèt ou paske w ap peche. Fò w toujou mache tèt bese. Nèg a pran madanm esklav la. Wi mèt, li ba w baton pou travay. Wi mèt, paske ou sipoze toujou bese devan sistèm nan, dakò a sa sistèm nan di, epi sistèm nan ap viv, epi ou menm, ou just pase, ou just pase sou tè a, epi aprè sa ou mouri. Poutan ou gon sèl vi. Ou gon sèl vi. Epi, Leta. Leta, wè, Leta. Leta tou, li fè pati de sistèm nan. Sitou Leta ayisyen an. Ki yo pa kreye travay, ensekirite, tout sa yo. Tout sa yo se sistèm nan. Ok? E Leta plis an favè gran nèg yo. Sa vle di ke pou soti anba pou monte, sa pral mande pou afwonte tout sa yo. Ou konprann? Donk, m pa vle pral di konsa ke si ke m pa reyisi, sesi sela, se leta. Paske, m ap di w sa, si w fèt pòv, se ka fòt paran w. Men si w mouri pòv, e fòt ou. Donk, fò toujou kreye, fò toujou gon plan, yon plan pa dèyè. Domaj. Gen wout w ap pran, w ap oblije fè l san fanmi w, san zanmi w, san pwòch ou, san mennaj ou. Wè sa m vle di w la? San zanmi w, san pwòch ou, san mennaj ou, san pèsòn. W ap oblije fè l pou kò w, bro. Yeah. Jan m di w lan, se konsa. Donk, n ap redi l, 5 bagay fè pati de sistèm nan. Ki ka fè ke ou just pase ou egziste sou tè sa a. Èske ou pa deside met tèt ou deyò, ou pa deside bat bouda w? Ou deside ou di konsa, e pa fòt ou, se fòt paran w, se fòt leta. Yeah, l te ka fòt leta vre, paske se djòb pa yo pou yo kreye sa yo. Men ou menm se djòb pa w tou pou pran vi w an men. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, 5 bagay ki fè pati sistèm nan, jan m di w lan, se fanmi w, zanmi w, pwòch ou, moun ki nan antouraj ou yo. Paske gon bagay, m te di l nan yon dènye videyo, m te di l nan yon videyo, moun ou frekante se li w ye. Au fur et à mesure, se li w ye baz. Imedyatman ou rete nan anviwònman an, ap toujou gen enfliyans. E li pi fasilman, mal plis enfliyanse sou byen ke byen enfliyanse sou mal. So, sa pral mande pou gen anpil enèji. Sa vle di, e sa fè pito ou rete lwen enèji mal la, si toutfwa ou ta toujou vle pou gen enèji byen lakay ou. Paske, menm Labib di l, kounye a, e nan rèy dyab la w ye. Ou wè li? E wi, se fanmi w, zanmi w, pwòch ou, legliz, li pral mande pou ke je w ouvè sou kèk bagay pou pa just pran pawòl la jan moun yo ap ba ou l la. Anpil moun ki levanjil, yo wè lajan kòm yon bagay ki mal. Kòm lajan e nan dyab yo fè sa, swa e kidnapin, swa e dwòg, sa m vle di w lan. Donk enèji w ap degaje se ke lajan deja se yon bagay ki mal. Donk ou menm ou pa vle pou rete tout, ou pa vle pou rete lwen de sa ki mal yo. Ok? Donk sa ki mal la, li prale lwen w. Ok? Donk si w bezwen atire lajan nan lavi w, si w bezwen atire siksè, wi gen moun ki fè mal avè l. Men ou menm ou sipoze wè l kòm yon bagay ki pozitif, kòm yon benediksyon. Yo, se tankou yon kouto. Kouto a, gen moun ki fè kwizin avè l, li koupe ti vyann li, ti salad li, tou sa, bagay sa yo. Yon moun ki wè m ap fè, yon moun ki wè m ap fè sa, l ap vini kote m paske n ap manje ansanm, n ap prepare ti salad, tout bagay. Men gen lòt moun ki ka pran kouto a, li fè krim avè l, li ka tiye moun avè l. Donk lajan se konsa. Lajan se yon outi l ye pou siksè, se yon outi l ye. Ou sa m vle di w lan? Pou viv sou tè sa a, fòk ou gen lajan. E de jou an jou k ap pase, w ap depanse. E de jou an jou k ap pase, w ap nan nesesite. Sitou de jou an jou k ap pase, lavi ap pi di. Donk, w ap toujou bezwen plis kòb. Gen moun k ap di gran nèg yo bezwen plis, yo bezwen plis, yo bezwen plis. Se nòmal, yo bezwen plis. Paske, y ap chanje mòd de vi, lavi ap pi di, bagay yo ap pi chè. L ap toujou bezwen plis. Donk li menm, l ap toujou kreye de fason pou gen moun k ap travay avè l, ou sa m vle di w lan, pou li menm li fè plis. Donk ou menm, si ke ou bezwen fè yon lòt bagay, ou sipoze sòti anba sistèm nan, ou sipoze vin yon moun k ap kreye. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, se konsa. Jan m di w la, si w bezwen fè pati de moun k ap viv sou tè sa a, fòk ou bat sistèm sa a. Fòk ou rive soti anba sistèm sa a. Oke? Fòk ou soti anba sistèm pesimis lan, soti anba moun ki wè siksè sèlman sou bò negatif la, pandan l gen bò pozitif li, ok, donk fòk ou konbat. Donk, kiyès ki fè pati de moun k ap viv yo? Moun ki fè pati de moun k ap viv yo, se moun ki swiv rèv yo, ki swiv vizyon Bondye fè yo kado, ok, ki pa bezwen nenpòt sa moun panse de li, si ke li renmen sa, l ap fè l, epi l ap asime. E si l tonbe, si toutfwa se yon bagay moun pa fasil reyalize, si l tonbe, li p ap pran l kòm yon echèk. L ap releve, paske l ap just aprann pou l konn kòman pou l eseye pi byen toujou. Ok? Egzanp, yon moun ki soti anba, ki rive yon lè, li gen machin li, li gen biznis li, l ap vwayaje patou, epoutan li soti anba, epoutan li te pami tout moun yo. E minimòm de moun k ap viv sa yo piti anpil. Pase sistèm nan li rive blo pi fò moun yo. Ok, sistèm nan, men kisa, men wout li fè pou ou. Li wè se nòmal ou fèt, ou travay di, ou mete pitit ou lekòl, sa e sa konplètman nòmal la. Ou chèche yon travay pou travay avèk moun k ap viv yo. Sa vle di ou menm ki egziste, w ap travay ak moun k ap viv yo. Tout sa w gen pou fè, se travay pou gen yon de grenn blòk kote w ap dòmi. E pa menm yon, kòmsi, yon bèl kay ou ka kite pou pitit pitit ou non. Yon de grenn kote ou ka, w ap dòmi. Pandan ke moun k ap viv la li menm l ap dòmi nan chato. Li menm li wè w, li fè w wè ke ou satisfè de minimòm nan. Just ti sa ou satisfè. Ann ale. Yon ti kote w ap dòmi. Ou ka manje de grenn diri chak jou. Ou bwè yon koka. So, m pa di moun k ap fè sa yo, yo pa moun non. Men m bezwen montre w nan ki nivo sistèm nan limite w. Ou al travay, ou pa menm gen tan. Ou prèske travay 9 è a 10 è pa jou. Pandan ke moun ki nan sistèm nan k ap viv la li menm li vwayaje lè l vle, jan l vle, li pran vakans kote l vle. E poutan se ou menm k ap deside ki lè ou menm pou pran vakans. Ou peye lekòl pou pitit ou. Achte ti rad pou mete. E pou fini. Pou sa m di w lan? Just travay, ou peye lekòl pou pitit ou, manje, bwè, abiye, san ke ou pa menm gon manje ekilibre. Ou pa menm ka kite yon patrimwàn pou pitit ou. Epi ou pran retrèt, tann lanmò w. So, etan done yon sèl vi, yon sèl vi, ann serye, èske nou twouve sa nòmal? Pandan moun k ap viv la li menm, aprè sa, m ap montre w kòman ou menm ou ka kreye pou soti anba sistèm nan. Ok? M konnen gen moun ki pral di konsa ke, poukisa ou menm ou pa t gentan fè l, ou pa t di s ou pa dat. Ban m di w yon ti bagay. Sa yon parantèz wi, paske mwen m ap tounen. Sa yon parantèz, ban m di w yon ti bagay. Ou wè moun ki rich lan, li te gentan gen mantalite rich lan avan l rich. Mwen menm m pa egoyis, sa ka rive pandan ke m nan etap la m ap pataje sa m konnen ansanm avè w. Ok? E paske m pa egoyis. Se pa paske m pa rive kon m fè konn tout bagay sa w pa. Yo, rechèch yo la. M ap chèche, m toujou ap fouye. Ok, m vrèman entèlijan nan sans sa. M entèlijan nan lavi baz. For real. Ok? Ok, moun k ap viv la. 1. L al travay lè l vle, paske deja se li ki patwon travay la. Li kreye plizyè sous de revni, li gen plizyè bagay k ap bay lajan. Li ka pran vakans avèk fanmi l lè l vle. Li ka fè pitit li oubyen, m pa konnen, madanm li, nenpòt moun de kado. Li ka ede moun. Ok? Moun nan lib. Li vwayaje lè l vle. Li pa gon salè, kòmsi si l ap touche 1500, li gen pou l touche 1500 pa mwa. Sa ka rive mwa sa l fè 1500, lòt mwa l fè 2000, lòt mwa l fè 4000, oubyen mwa sa l fè 10000. Moun sa l ap toujou ap viv. Paske tout sa l gen pou l reve yo, li swiv yo. Li pa tande moun ki t ap di l, non, ou pa ka fè sa, ou pa dwe fè sa, bagay. Si l bezwen yon atis, Li batay, li fè mizik, li envesti nan tèt li, li toujou ap sere nan sere lajan, li envesti nan rèv li. I don't give a fuck de sa moun ap panse. Yeah, li pa care de sa moun ap panse. Paske li gon rèv, li batay pou li. Sa se moun k ap viv lan. Donk li te vin sou tè a, se sa l renmen, li fè l. Li tonbe, li releve jiskaske l reyalize l. Sa se moun k ap viv lan. Sistèm nan li menm li just konnen ou fèt pou al lekòl, pou aprann yon bagay, pou al travay avèk moun, pou peye lekòl pou kèk timoun, manje, bwè, epi tann retrèt ou mouri. Lavi a pi vas ke sa. So m te di m ap fè videyo a pi kout. Ok. Donk pou m konkli, brèf, ou menm tou ou ka bay ide pa w nan kòmantè. Pou m konkli, kòman moun ka soti anba sistèm sa a? 1, Sa moun ap panse de ou pa twò enterese w. Toujou menm gad tèt ou nan miwa le maten. Toujou menm reflechi kisa w ta renmen reyalize pou chak jou ou fè de pa k ap itil ou nan kote ou bezwen ale a. Ok? Mwen menm pa sa m ap fè a la, egzanp videyo sa se yon pa l ye nan tout sa m te bezwen reyalize. Ok? Paske m depi m fèt m te toujou di fò m yon atis, fò m yon enfliyansè, fò m de moun k ap pataje vibe pozitif. Kòmsi sa m konnen an m pataje l avèk moun, epi pou de moun ap aprann, pou de moun ap pran vibe pozitif sa pou pataje a lòt moun ankò. Ok? Chak jou m vle ou ka fè de pa ki itil a rèv ou. Menm si se bagay a lon tèm. Ou pa oblije annik voup ou leve, ou gentan reyalize. Ti kal pa ti kal, etap pa etap. Ok? Epi, nan trav, lè w fin travay, etan done sistèm nan gentan pran w, li mete w anba vant yo, ou menm, ou ka soti. Lè w al travay, ou pa swiv tout moun k annik pran kòb travay li an, li just di w, lajan te fèt, lajan ap refèt ankò. Yo, m konnen, fò w enjoy lavi a. Men toujou met, sere yon 20 pousan de kote. Toujou sere yon 20 pousan de kote. E 20 pousan sa, pandan w ap travay la, gon kantite l rive, ou ka pran w envesti nan yon lòt bagay. Kòb sa w ap sere a, ou ka pran l ou envesti nan yon biznis an liy. Biznis rad, biznis sandal, biznis tenis. Oubyen sa ke w te toujou reve a, ou envesti l ladan l. Bro, nou tout nou fèt nou gen je, nou gon sèvo, nou gon kò. Pa janm met nan tèt ou ke entèl ki fè l la, swa l te gon chans, swa sesi sela. Chans lan fè pati de vi a. Men, on moun ki pap eseye, li pap jwenn chans lan. Ok, ann di ke ou pral di rapè sa gen chans, li gad jan l vin popilè. Ann di ke li pat janm pran kòb l antre nan studio l fè on mizik. Èske l te ka jwenn chans sa pou l popilè? Donk, chans lan fò w tante l. Si w pa janm fè anyen, ou pa ka di ou menm ou pa gen chans. Kèt misye gen chans wi gad on fanm li genyen pandan ke ou menm lè ou wè fanm sa ou pa menm oze pale avèl oubyen ou pa konn kòman pou privel ou pa konn kòman lè w ekri fanm sa pou fèl reponn yo ou pa chèche envesti w nan sa ke ou renmen donk ou pap ka jwenn chans lan men sa vle di ke pou soti anba sistèm sa fò w fè pati de 2 pousan moun sa yo non 10 pousan moun sa yo ki aji diferaman de tout moun le pli souvan 10 pousan moun sa yo. Se yo, se moun sa yo twouve ki fou, lè yo wè yo kèt, misye fou menn. Misye genlè panse li plis pase moun. Bon entèl pat fè sa misye pral fèl. Donk sa, sa, sa map pale w de moun ki nan antouraj ou, zanmi w, fanmi w, sesi sela. Fò pa tande bagay sa yo menn. Ou wè li? Sa ap di pou ou. Se sa fè antouraj ou fò chanje l. Paske ou ka gen moun ki fè w mal. Pandan ke w ap eseye pou wè ou menm si w ta soti tèt ou wi. Moun nan pa deside fè l, ou menm w ap fè l, li ka wè w kòm yon danje pou li. Swa ke w ap kite l kote l ye a, w ale pi lwen, tout bagay sa yo. Donk ou menm, met tèt ou an plas, konn kisa w vle, pran de desizyon ki diferan, epi yo chèche, fè rechèch menm. Toutotan ou pa kreyatif, toutotan ke ou toujou gon patwon sou tèt ou, toutotan ou pa sèvi nan vi sa entèlijaman, w ap toujou anba sistèm nan. Donk se konsa, gen moun ki pase sou tè a ki egziste, paske moun sa yo egziste sa yo, y ap viv pou moun, y ap viv pou sistèm nan, y ap viv pou sistèm nan fè kòb pandan yo ba yo yon ti kras monnen, pandan milyon bay pou yon pwojè, direktè a, li pran milyon sa a, moun ki vin aprè l la, li ba l 500 mil, oubyen li pa menm ba l 500 mil, li ba l 80 mil, sa vle di li prèske kenbe tout milyon an pou li. Moun sa ki vin aprè l la, gon moun k ap travay avè l, li bay 10 mil. Epi ou menm sa ki anba nèt la, yo ba w yon fèy mil pou kenbe. Se konsa sistèm nan ye, si w pa t konnen. Sa vle di sa pral mande pou kreyatif. Sa pral mande pandan w ap travay, paske kanmenm fòk ou rantre lajan pou envesti, pou kreye lòt fason, jiskaske ou menm ou vin endepandan. Bagay la ka parèt twò kri sa m ap di a. Men se vre baz. E laplipa de moun, laplipa de fanmi m, laplipa de moun, de ansyen, banm granmoun ke m gen anpil respè pou yo, yo tout yo just egziste bro. Paske ou pa viv jan, gen yon pakèt moun lè yo grandi, yo di lè y ap viv, y ap lib, y ap vwayaje lè yo vle, y ap gen machin, y ap gen avyon, y ap sesi, y ap sela. Ou ka pa gen tout, men gon nivo libète ou ka gen, yo, ou santi w ap viv. Ou pa konn moun nan di w kèt, yo, m santi m ap viv menn. Paske li gen sa ke, jan ke l ta renmen viv la, li viv konsa. Moun nan renmen tatou, yo, ou renmen tatou, fè l. Ou renmen pèse zòrèy ou, fè l. Ou renmen pou ta yon atis, fè mizik. Sa w renmen an, fè l bro. Yo, what do you, sa, yo, sa. Sa moun ap panse se afè pa yo menn. Kwè m lè w ap mouri ou pral pou kò w. Ready? Ever sa w fè a, lè w nan pwoblèm sur. M pa konn si w ap jwenn yon grenn mwen t avè w. Men w ap pou kò w. Nan pati ki pi difisil nan lavi a w ap pou kò w. Se di men e sa. Sa ka rive wè m kòmanse m ap fè videyo la, wè m pou kò m nan videyo yo. Paske gen kèk bagay pou m fokis sou yo, m oblije pou kò m. E pi devan, ou gen dwa m tèlman gen moun pou m fè videyo, se yon bagay grav. Donk, se sa m di. Videyo a, m te di m pa p fè l twò long. Anpil love, ou menm ki gad videyo sa a. Pa bliye pataje, like si w renmen motivasyon yo, si w renmen vibe pozitif sa jan m di w lan, fè vibe sa rive anndan geto yo, fè l rive jwenn moun ki pi ba yo, pou n montre ke ti jèn ki soti anba yo ka monte tou. So m vle nou tout enjoy video yo epi kontinye gade tout video ki sou channel la paske se vrèman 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 enpòtan. Enjoy lavi a jan nou renmen l lan e pa bliye Nenpòt sa m ta poste sou videyo a, nenpòt ki plezi ou gen whatever sa m ap fè a. Ou menm ou ka fè l tou. Videyo sa yo m ap fè a, ou menm ou ka fè l tou. Epi kwè nan Bondye. Paske premye bagay la e Bondye li. Kwè nan Bondye men. Menm jan m di w, levanjil la, li ba w limit lan, se jan w kwè l la, se jan yo ba ou l la. Ok men Bondye, Bondye egziste. M toujou met Bondye nan premye sa map fè. Avan m lage chak video m di Bondye a m lage video sa ke li fè wout li. Ok like, pataje, kòmante di m kisa w panse lè w te fin gade video sa. Ok epi m swete m mete souri sou vizaj ou, mete yon kòm ta di yon nouvo espwa sou vizaj ou. Ok paske mwen yon epòk m pat gen pyès moun ki pou te ban m espwa. Ok yon epòk m te pou kò m men kanmenm m te gen Bondye avè m, m motive, m kenbe motive, m chèche kiyès mwen ye e m retwouve kiyès mwen ye e vwala ke m ap lage plis videyo de jou an jou e m swete m ap satisfè w de jou an jou epi si w ta renmen pou gen yon moun kanmenm ki pou ap lonje men bay moun ki pi ba yo ak moun ki pa genyen yo pataje videyo sa se vrèman enpòtan anpil love epi randevou pou yon lòt videyo sou chanèl Okirèd la. Eminan! Bo.